Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non m se Evens Paul e nou konnen deja. Donk jodi an se 23 desanm 2025, mwen vin pote enfòmasyon pou moun ki te kite Chili yo espesyalman. Donk ou menm ki te kite Chili, ki te gen rezidans nan men ou, pa bliye nan peyi kote w ye an, si peyi sa a genyen akò bilateral avèk Chili, ki vle di gen konsil Chili nan peyi kote w ye an, 2 mwa avan ke w gen 2 zan nan peyi kote w ye an, ou kapab ale nan konsil Chili an, yo kapab ba ou yon pwolonjman rezidans ou pou 2 zan ankò. E ou kapab fè 4 an deyò. Lè w sòti, w ap fè 1 an 10 mwa. Avan ou gen 2 zan, ou prale anbasad Chili nan peyi kote w ye an, w ap mande yon pwolonjman pou 2 zan ankò. Donk, aprè 2 zan sa a, w ap genyen pou antre Chili obligatwaman si ou pa ta vle pèdi rezidans ou. Yon lòt bagay ankò, gen moun ki te kite Chili, men pandan yo te kite Chili, e kanè yo te prèske ekspire. Malgre moun sa te gen rezidans, men rezidans lan, kat rezidans lan, te manke yon mwa oubyen 2 mwa pou l ekspire. La grande question, èske moun sa li menm, li pa kapab al mande yon pwolonjman? Ebyen repons lan se wi. E plastik lan ki ekspire nan men w lan pa siyifi anyen. Menm lè ou te manke 15 jou pandan ou te kite Chili, ou te manke 15 jou pou plastik lan ekspire, ebyen, aprè 1 an 10 mwa, w ap toujou kapab ale anbasad Chili nan peyi kote w ye an pou mande yon pwolonjman pou 2 zan ankò. E la sèl choz, lè w antre Chili, kounye a, w ap genyen 30 jou pou kapab ale nan rejis sivil pou al refè yon lòt kanè. E èske si 30 jou sa a pase, ou pa al fè l, ki pwoblèm w ap genyen? Èske y ap rechase l? Non, non, non. W ap genyen pou peye yon ti multa kanmenm si lè w antre Chili ou kite 30 jou pase, ou pa ale refè kat rezidans ou. Donk, mezanmi, mwen panse videyo sa a li enpòtan pou anpil moun ki te kite Chili, ki vle retounen. E gen yon lòt bagay avan m ale, m ap fè nou konnen tou. E gen moun ki fè 2 zan deyò, ki gen plis ke 2 zan, men ki ale anbasad Chili nan peyi kote yo ye an, sitou Etazini. Donk, yo eksplike ka a, alò rezon ki fè yo pa t gentan retounen Chili, ebyen, malgre sa, yo ba yo yon viza pou 1 an, pou yo kapab retounen Chili. Donk, si ou menm, ou nan ka sa a, ou gen yon ka konsa, si toutfwa ou kapab akredite, apwouve ke ou te gen yon pwoblèm ki fè ou pa t gentan retounen Chili, ebyen, ou kapab fè sa, pase anbasad lan, oubyen rele anbasad lan, eksplike ka a, yo kapab ba ou yon viza pou 1 an pou kapab retounen Chili, malgre ou te gentan gen plis ke 2 zan deyò. Alò, tout sa yo m ap eksplike la, se pou moun ki te kite Chili de manyè legal. Ok? Si ou te kite Chili, gouvènman an pa t konnen, ou te pase nan raje, ou te kite Chili, donk videyo sa a pa pou ou. Mèsi anpil, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.